Doktè Ariel Henry se yon nonm de haute culture, grand savoir. Se yon entèlektyèl, c'est un homme de consensus, se yon moun ki gen tout merit li, dakò, men ki, jodi a la, pa ka bay rezilta nan tèt pouvwa a. E se yon moun ki konn reyalite politik la ann Ayiti, se yon moun ki konn les acteurs politiques, et il connaît véritablement les femmes et les hommes politiques en Haïti, Mesye Ariel Henry. Donk, mwen panse ke m pa sèlman moun k ap di ke, eben, fòk nou fè yon bagay avèk peyi a. M pral poze yon kesyon ki atè a nan lari a, tout moun ta renmen poze l. Doktè Claude Joseph, pati politik EDE gon pozisyon klè sou mòd de gouvènans Doktè Ariel Henry nan tèt peyi a depi 2 zan edmi anviwon. E nan seri batay ke pati LMM la ap mennen, ou menm kòm chèf de fil, èske se nan lide pou retire kò w, ban m mete kò m paske se mwen ki gen solisyon an, ou menm ou pa gen? Non, ditou. Nou menm, nou panse ke fòk demach la trè enklizif. Se sa k fè nou rejwenn nou dabò Jamayik avèk dè pati politik, paske nou kwè ke se konsensis, fòk demach la, fòk li veritableman enklizif. Dakò? Nou pa panse ke li kapab retire kò m, li kapab retire kò m, mete, retire pye m alò, jan w di l la, mete pye pa m. Mwen panse ke se nou tout ki pou ansanm travay. Jodi a, ou genyen yon, sa m ta kapab rele yon akò 21 desanm. Men ou te genyen de moun ki siyen akò 21 desanm lan. E èske yon bon maten nou kapab di ke moun sa yo, eben nou pral fè yon gouvènans la, nou pral yon gouvèneman, e ke moun sa yo, yo pa sipoze ladan l? Non. E nou pa kwè ke nou kapab fè l konsa. Dakò? E nou kwè nou menm ke fondamantalman, moun ki siyen akò 21 desanm yo, yo dwe fè pati solisyon an. Nou panse Ariel Henry dwe fè pati solisyon an. Bon, menm si w ap chita ansanm avèk Ariel pou di l men kouman ou prale, men kouman n ap òganize depa la, men l dwe fè pati solisyon an. E nou pa kapab yon bon maten pratike sa mesye yo t ap fè kont prezidan Jovenel Moïse la. Paske mwen menm e moun ki t ap sèvi prezidan Jovenel Moïse te konnen ke moun ki t ap batay kont li yo pa t sensè. Yo te konnen ke se de moun ki te enterese, se de moun ki t ap regle afè pa yo. Donk se poutèt sa nou menm, apwòch nou kòm yon pati di centre, yon pati de sentèz, se tout moun nan solisyon an pou nou kapab veritableman degaje yon konsensis. Chak fwa Doktè Ariel Henry ak ekip li an tande men kòman nou ka òganize nou pou gon depa òdone pou ale, pawòl sa yo fè l byen? Bon, ekoute, se 2 zan, se 2 zan edmi aprè, Doktè Ariel Henry, se yon nonm de haute culture, grand savoir, se yon entèlektyèl, c'est un homme de consensus, se yon moun ki gen tout merit li, dakò, men ki, jodi a la, pa ka bay rezilta nan tèt pouvwa a. E se yon moun ki konn reyalite politik la ann Ayiti, se yon moun ki konn les acteurs politiques, et il connaît véritablement les femmes et les hommes politiques en Haïti, Mesye Ariel Henry. Donk, mwen panse ke m pa sèlman moun k ap di ke, eben, fòk nou fè yon bagay avèk peyi a. Donk, un homme de consensus, jan w di l lan, epi pandan dènyè diskisyon yo, ekip li a ret kanpe tèt rèd, nou pa sòti anyen? M vle di, lè m di un homme de consensus, m vle di se yon moun ki, petèt se pa le mot, men se yon moun ki, mwen menm mwen gen yon eksperyans avèk li nan pasasyon pouvwa, dakò? Se yon moun ki konn moun. Se yon moun ki te nan konsèy dè saj. Se yon moun ki te nan diferan pati politik. Donk sa vle di ke m panse l gen yon kilti pou l chita, pou l tande moun. E la a, mwen panse ke fò l tande, fò l wè reyalite a, ke nou vin pi mal apre asasina prezidan Jovenel Moïse. Peyi a efondre, e la literalman efondre. Se lè gladyatè ki rete la k ap viv. Donk li enpòtan pou mesye Ariel Henry li tande rezon pou nou dirije avèk yon egzekitif bisefal ki pou mennen nou nan eleksyon transparant, eleksyon enkliziv e eleksyon onèt.